Père de la nation, bri kouri, nouvèl gaye. Pèp sa, nou fè w konnen, lekòl ap ouvè 7 oktòb 2024. Pa gen timoun ki pral lekòl avèk gang Ariel Henry yo pou yo pa al viktim, pou yo pa al pran bal. Yon timoun 2 zan, lekòl 4 preswa, se 22 mil dola. E pa kite m ap peye, nou ka achte yon fèy dwayit, kat grenn klou, yon mato, klouwe tablo nou, nou ka fè kin nan lakay nou. E pa anyen y ap moutre yo nan kin nan. Se an mi an m kale ti chat, ti chat kale m kale li tou. Se loulouloulou e apa. O wi lè zan koke lè 7 koulè, wouj, gri, blan, jòn, mawon, eksetera, era. Operasyon sa, se yon operasyon plan L, ki yo rele l lòk. Ebyen nou pral pase pa plan D a, nou pral di dechoukay total kapital. Dechoukay nan Bravo Market, dechoukay Blessings Market, dechoukay nan kam transfè yo, dechoukay nan bank, gon lòt dechoukay ki pi move. Ki dechoukay? Se dechouke Ariel Henry, dechouke André Michel Henry, dechouke Nenel Cassy Henry, dechouke Ricard Pierre Henry. N ap pase pou lòt gang yo, Izo Henry, Ti Lapli Henry, Barbecue Henry, Vitelhomme Henry, Chen Mechan Henry, Lamò 100 Jou Henry, Bourgoin Henry, Isca Henry, Krisla Henry. Operasyon plan B se boule lafanmi Henry. Pèp grangou pa jwe. M gen lasagna, m gen gratine, m gen chiptay. M pa ka voye yo lekòl, yo pa ka manje. 100 dola manje, ou kraze l, ou kaka. Se vale l menm jan tonton Boutri pouple. E pa anyen yo ba w. Y ap di kolangyèt manman Gabriel.